Alo? Wi, mwen, sa k gen la freo? Ah, ki mirak ou rele m? Paske m pa janm konnen w konn rele m non. Hein? Ou gen yon koze pou di m? Oh, lage l nan estomak mwen monchè oh. Bon, konnen m gen estomak konsa, sa k pase menm? Di m non. Ex mwen an? Li mouri? Sa k genyen? M panse mouri l mouri, sa k genyen? Di m non. Kisa? Mwen monchè pou yon bèl lady wi. Oh misye gentan gen yon lòt fanm menn. Alèz monchè, twòp ret san mennaj mwen. Oh kilè sa monchè va. Talè, sa w di m la? Reprann sa w di m la, fè m pa fin konprann sa w vle di m la. Sa w di m la? Mannik kite la, li poko gen 1 an, li gentan jwenn yon nèg ki gwòs li. Kòman w fè wè bagay sa menm? An, m konn wè manzè, so m konn wè manzè, men m tèlman wè manzè anfòm li gra, epoutan e plenn li plenn ki fè l ap gwosi konsa. Ah non, manzè pa respekte tèt li. Si w wè l ka rive nan nivo sa ke l ka plenn kounya la, li fèk kite ansanm avè l poko gen 1 an. Kite pou l gentan jwenn nèg ki plenn li. Non, m pa se, m ap rive kote w ye. M ap rive kote w. Men ok, pa gen pwoblèm. Sè. Ah. Wè fanm. Fanm. Ah, manzè gentan ansent la, mesye. Ala yon fanm m ap jere. Hein? M jere pou li kite ansanm avè m. So la jwenn lòt nèg, kounya men nèg la gentan plenn li. Kounya e mwen k pa t cho. Non, mwen m se yon nèg ki respekte tèt mwen, m pa vle anyen malè danje rive, m toujou bat pou m evite. So, si manzè ka rive nan nivo sa, e manzè ki vin pral chache sa. M pa ka fè anyen pou li non. Ban m fè yon deplase la, m chita twòp la, ban m fè yon deplase. Misye kite avè fanm li an men. Ki fanm? Ti fanm li an sa l te avè a. Oh! Sa monchè bay lòt fanm nan gen lòt nèg bay sa mwen ap Oh ti fanm sa genlè pat mastè men. Pa sa m di tou bon. Pase m wè l ap vire ak lòt ti blòdè bagay nan zòn nan monchè. Sa m ap di. Fè ah monchè fè m tcheke pastè m mande l bagay sa paske m pa ka konprann bagay sa. Sa vre di m pa vle fè yon lòt m pa ka konprann bagay sa. Se vre men menm Ayiti non. Non ou kwè Ayiti nan yon peyi n ap viv ou gon ti fanm yon nèg ka dowèl avè l, nèg ka dowèl avè yon lòt. Wa di e pou nèg la bagay sa. Vin bay sa, sa l bay sa, sa l bay sa. Sa bon se papa. Sa ka vre sou mastè wi. M regrèt sa wi misye. Misye te renmen tifi sa wi. Pastè ap gon yo gon lè misye pase bò lakay la ti fanm la wi misye avè ti krèm. Ey ti pastè di oh ap damou wi ti misye di wap vle m damou misye ki pi fò ke ankò wi. Wap vle m damou kounya yo pou wè fanm la. Oh pastè Oh sa k gen la pa wi. Non ou konnen m la menm. Oh sa k gen sa k gen. Ban m fon chita, ban m fon chita la. Sa k gen la menm mesye. Poze poze la. Monchè oh. Yo pa fòt mwen non si w wè m prese konsa mesye. Ou wè san m cho la menn, se yon nouvo m sot pran la menn. Yo, ou konn ti fanm m te ansanm avè l la menn. Ex mwen an, sa m kite ansanm avè l la menn. Oh! M pa wè, nou pa mande m kòb mesye. Piga e sa m panse a non. Tande, kite m di w menn. Kite a manzè, nou konnen m te kite a manzè, pa vre? Nou nan zòn nan, pa vre? M kite a manzè menn. So, yon ti bagay pwoblèm manzè te gen ansanm avè m, so, m pa t renmen sa non plis, so, m pa di w manzè. M tou kite ansanm avè manzè, m tou pa di w mwen tou. Kounye a la, lè m aprann ke manzè vin gon lòt nèg. Oh! Oh, manzè vin gon lòt nèg. La m vin wè Lòt nèg sou ou ankò la? M pa di anyen. M pa di anyen. Epoutan, te gen youn ki te la pou mwen. Lè m vin wè yon bagay pou mwen. Bagay, yon bagay, pi byen pase. Oh oh! Pandan m chita bò lakay la menm, gon patnè m ki rele m, li di m konsa, oh, e li pran nouvèl ex mwen an ansent. Ansent? Hey! ale a la, pandan m chita pran fanm. Non, non, non. Ah, ok, ok. Non, manje. Manje. Mwen nan vant li avan, wi. Yo, lè misye di m bagay sa, men. M sezi, men. M pa sezi. Sa k fè m ka sezi? Paske m kite avè manzè la. M ap pwoteje l. Bon, lè m te ansanm avèk manzè, m t ap pwoteje l. M kite ansanm avèk l, yon gwo vyann l al fè m konsa. Kounye a, lè misye ap di m bagay konsa, m di, o! M sezi. M sezi. Non, fò m al chache konnen bagay la pi byen. Paske m konn lakay manzè, fò m al konn sa k pase, sa k pase. Fò m al wè l. Fò m fè manzè wè m ap gade l, wè m ap wote dan. M ap wote dan, m ap gade manzè. Manzè pral konnen. Paske sitou lè fi a wè w ap pase vant li men sèl, yo a di yon gwo vye balon. Epi w ap gade. Li te ansanm avè w, ou t ap pwoteje l, ou t ap pwoteje l pou anyen malè danje pa rive l. Yo mastè, jan m konnen w travay di men, ou avèk fi a, w ap okipe tifi a men, nan nwit kòm la di men, misye pa gen kòm chanje, w ap travay di, w ap leve sesi, w ap leve sela. E sa m ap di nou an, wè fanm. Fanm ou pwazon fanm ye. Moun pa w la, li la ansanm avè w ou pa konnen. W ap pase mizè a moun nan, Bondye fè pou ou retire moun nan nan kòlèt ou, se yon chay ou retire sou do w. M pa di m p ap gen men pa kounya. Sa pou ta di kounya men kounya men manzè ansent. Yo, m ap priye Bondye pou li, wè m ap priye Bondye pou li, pou lè l ap kouche. Non, nou pa t ap ka janm mande mal pou li monchè. M ap priye Bondye pou li men kè m fè m mal pou li. Men ou kwè, kè m fè m mal pou li. Lè pral nan bagay la men, ou di yo mete pwotèj, yo di yo pa sa. Sa santi yo alèz, ban mwen la san pwotèj, e sa k rive la? Wè kot zanmi an la m pral la, so fò m fò m fin rive. Fò m fin rive mesye, fò m fin rive. Ou konprann? M kontan wè nou mesye. Nan di sèl, n ap pran ti van la. Monchè, m kontan sa mesye, n ap ale. Yeah, m kite nou wi. Gad sa k rive mesye. Oh. Tifi a gentan sonje. Sa m wè la wi. Oh. Nouvèl la choke. Ale papa. Ale frè.